Sou YouTube, sou Facebook, tankou manman m. Nou genyen la sè Jésus-là Estimé. Jésus-là Estimé se yon sèvant k ap viv nan Igwe. Igwe, nou nan Igwe la, nou nan otèl Mankano, Mankano. Madodilon fèk moute anlè a, atansyon, non sèlman sè Jésus-là vini pou l te rekonèt Madanm Odilon, manman 12 pitit la, e l te vini pou l te rekonèt mwen tou osi kòm yon atis, li di li toujou ap swiv mwen, e li toujou di li apresye tout mizik nou fè, which is m apresye sa tou, n ap di l mèsi. Men se yon fidèl pastè Bishop Brunel Deronette, e Brunel ki te voye yon bagay pou sè Jésus-là, nou p ap di w kisa l ye, atansyon, m konnen nou jouda. E se Madodilon Deronette, Brunel te bay bagay la pou sè Jésus-là. Ebyen, pandan nou te chita anndan la, n ap manje, epi sè Jésus-là di li genyen yon eksplikasyon pou l bay si yon moun pa ta ka fè timoun. So, mwen menm, se kesyon m pral poze l, m poko konn anyen tou, paske m te di li pa bezwen ko di m, paske si l di m, kè m ap twò cho. M di l se pandan l pral bay eksplikasyon an, epi mwen menm m ap tou tande. E okontrè se avèk sè m nan Jewomèn, li di l ta pral eksplike Jewomèn sa pou Jewomèn menm fè videyo a pou si yon moun ta vle, oubyen si yon moun ta gen yon pwoblèm. M di l bon, nou pa gen pwoblèm, nou ka tou fè sa live. Epi li di pa gen pwoblèm, li dakò pou nou fè l live. Men avan m kòmanse, m ap di a chak grenn zanmi ki anba live la, silvouplè, pran yon ti tan pou pataje. Si w poko abòne, abòne. E mwen menm m poko konnen sa sè Jésus-là pral di, atansyon. Mwen menm se kounye a m pral tande l tou. Men nan sans li pral eksplike nou an pou si yon moun ta gen difikilte pou fè timoun. Paske nou konnen se Bondye ki bay timoun, wè. Men si w gen difikilte, gen fason, nan eksplikasyon sa m panse, bon, m p ap pale anpil, m pral bezwen 7 yes. Sè Jésus-là, mwen renmen konsa m fè l. Avan w pale, m pral bezwen 7 yes. Ok? Se konsa m fonksyone. M pa pral pale la san m pa jwenn ti yes mwen. 1, atansyon, atansyon. 2, non, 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 Frè Dorvil pa fè m sa non. Frè Dorvil ban m 2 pou kont li non. Kounye a m kontwole 2, 2, 2, 3. Frè Dorvil, m pa kontwole pa w yo paske w ban m twòp yes. 4, non, pa Dorvil la pa bon. Pa Dorvil la poko bon. Atansyon. 5, 6, 7. Vwala. Se kounye a m gen bon 7 yes. Paske gen yon moun kè l sitèlman cho, li ban m plizyè yes li menm yon sèl kou. Atansyon. Bon, sè Jésus-là, kòm mwen di w, ou sou YouTube, Wesiny Deronette, epi ou sou Facebook, tankou manman m, Facebook. E ou pral fè konesans a moun yo, w ap di non w, w ap di kibò w rete, epi apre sa, ou pral kòmanse pale. Nan mitan, pandan w ap pale a, m ka poze w kesyon pou zanmi. Ann ale. Bonswa tout moun, mwen salye nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Jan sèvitè a di, non pa m se Jésus-là Estimé, m ap viv Sendomeng, di kote de Babado. E sa ke m vle fè pase, jis, premyèman, n ap mete konfyans lan nan Bondye, se Bondye ki bay timoun, men gen pafwa, gen moun ki gen difikilte pou fè timoun. Ou gen dwa ap mache nan doktè, remèd doktè ap ba ou a avèk remèd fèy yo pa menm. Sa ke mwen vle fè pase, si ou menm ki marye, ki gen konbyen tan marye ou poko ka anfante, se ke Bondye poko ba ou l, men ou gen dwa gen yon difikilte tou. E sa ke mwen vle fè pase, si ou menm ou gen pwoblèm ki ou poko kapab fè timoun, oubyen se yon pwoblèm ou gen nan ou menm, e pwoblèm sa, jis w ap pran 7 miskad. Epi w ap pran yon boutèy sèlvès Jumbo. Sèlvès la, m pa konnen si nou menm ki pa konprann sa k sèlvès la, se byè. Epi w ap achte yon boutèy siwo myèl, epi yon boutèy siwo melas, melas, sa k nwa, yon siwo myèl, epi siwo melas. Epi w ap pran li, epi w ap pran yon pat lalwa. Apre pat lalwa, w ap pran ni siwo myèl la, ni lalwa, w ap li twa tout ansanm, men miskad la e graje w ap graje l. Kounye a, lè w fin graje miskad la, epi w ap chèche yon galon pwòp, epi ou pa mete dlo non, w ap mete sèl vès la, epi w ap mete siwo a, epi miskad la w ap graje l, epi lalwa anndan lalwa, epi w ap li 3 l. Epi lè w fini, epi w ap mete li nan yon boutèy. Epi chak swa ou pral dòmi, w ap bwè yon tas. Ni mari w tou ap bwè. Gen pafwa tou fi yo pa ka fè timoun, sa soti nan mari a. Gen remèd sa li bon pou enfeksyon, epi lè ou kòmanse ap bwè l, l ap fè w krache anpil. W ap fè li pou 15 jou. Depi w wè ou fè 15 jou, w pa jwenn rezilta, w ap tounen fè l ankò. Apre 15 jou, w pa jwenn rezilta, w ap retounen fè l ankò. Ou pa ka pa jwenn rezilta. Apre Bondye, ou pa ka pa jwenn rezilta. Li vrèman bon. Epi menm lalwa a tou, w ap pran anndan lalwa, w fè l fè 7 moso. Epi w ap fè l fè 7 moso a, epi w ap chak swa w pral dòmi, tankou boulo. Gen dwa w al lopital, doktè gen dwa fè yon enfeksyon, doktè a ba w yon boulo pou mete pa respè devan w. Men lalwa ou ka fè l kòmsi fè yon tankou yon boulo. W ap fè l fè 7 moso chak swa w pral dòmi, men 7 jou sa a, w ap fè l fè 7 jou w p ap nan relasyon. W ap mete l anndan w chak jou. Ou pa nan relasyon. Men apre 7 jou, ou ka fè sa w vle. M konnen apre Bondye, tout sa ap soti byen. Petèt se yon bagay mwen fè esperyans avè l. Mwen te jwenn yon moun ki te gen plis ke 12 an, ke li marye, li potko ka gen timoun, men mesye a te mache nan doktè, doktè, doktè te di fi a gen kis, pwoblèm. Epi tou maladi, remèd sa li bon pou kis tou. E kounye a lè m ap esplike l remèd la, o o, misye, madanm nan pa menm fin fè sa, pa menm fin bwè l. Nan mitan remèd la epi dja li ansent, aktyèlman la gentan sou 2 timoun. Li fin akouche l gen 6 mwa, pitit li fè a fè 6 mwa epi li gentan gwo vant ankò. E se yon bagay mwen fè eksperyans li. Fè l, w ap jwenn rezilta. Ok. E remèd sa w eksplike a la, èske se yon remèd ou jwenn nan dòmi, oubyen se yon moun ki di w li, oubyen konnen w konnen l, oubyen se yon remèd ki soti pa doktè? Wi, remèd sa a, se yon remèd, se yon dominiken ki te esplike m li pandan mwen te rete Santiago. E dominiken an te gen yon zanmi pa l ki pa t ka fè timoun, epi l te esplike li, epi pandan l t ap esplike li, mwen menm m te tou la, m tou vin konnen li, m vin fè eksperyans ansanm avè l. Ok, men e pa nan dòmi yo ba ou l? Non. Eksperyans mwen fè avè l, mwen te gen kis anba ti vant mwen, mwen te fè l tou pou kis la, kis la fann. Epi se yon remèd tou, ou gen dwa gen kis, w ap fè l, ou panse se pou kis w ap fè remèd la, epi l tou fè yon lòt travay. Li tou fè yon lòt travay anndan w, kis la fonn, epi l tou ansent san w pa konnen. Ok. E bon, byen ke mwen ale rapid nan eksplikasyon, èske w ka eksplike nou ankò? Paske mwen pandan w ap pale a, m t ap voye live la bay Bishop Brunel pou l te ka wè fidèl li k ap pale. E m konnen misye ap kontan pou l wè w. E eksplike nou ankò. Eksplike nou ankò, silvouplè. Kounye a m ap tou tande paske m te bizi mwen menm. Si gen yon moun ki pa ka fè timoun, premyèman, l ap priye Bondye, petèt tout bagay yo vini de Bondye, petèt, tankou pa egzanp, gen moun ki kòmsi ki ap fè yon bagay, li toujou fè l a volonte l. Men si w fè yon bagay, ou gen konfyans, m pral fè remèd sa, m mete non Jezi devan, tout sa w fè, w mete non Jezi. Gon kesyon, avan w kontinye, gon kesyon fanatik poze. Li di si moun nan ansent, timoun nan toujou tonbe, èske l ka fè l? Timoun, ann gade. Bonjou, si chak fwa moun nan ansent, pitit la tonbe, èske l ka fè l? Moun nan mande èske l ka fè l. Ou menm ki gen pwoblèm sa, m ap di w yon bagay pou fè. Ou menm, ou pa bezwen al nan anyen. W ap chèche yon ti foul mayi moulen, w ap pran demi ladan, epi w ap chofe l nan yon ti dlo kèd. Epi, pandan ou pran ti foul mayi moulen, ou mete yon ti dlo kèd, ou chofe l, epi w ap pran yon ti twal, w ap fè yon moun pa tèlman cho. Pandan l kèd la, w ap fè yon moun mare l nan senti w. Gen dwa e senti w ki ouvri. Epi pandan w mare l, w ap fè l sa fè 3 jou. Men 3 jou a, ou p ap leve chay, ou p ap leve anyen. 3 jou a, w ap fè l, sa vle di chak jou, w ap fè sa. E pa di ke w ap kite l nan senti w non. Si tankou pa egzanp, ou fè l jodi a nan aprè midi, oubyen nan maten, w ap kite l fè tout jounen an nan aswè, w retire l demen se pou w tounen fè l ankò. Ou konprann? Epi si ou ta sispèk ou ansent, w ap fè plis ke 15 jou a, 15 jou a w ap dòmi sèl sou do, sou do w ap dòmi an epi pou leve pou mete prèske pye w anlè. Sa vle di gen dwa se matris ou ki ba, pou mete pye w anlè dekwa pou timoun nan ka jwenn espas li. Konsa tou, Mari a ou genyen an tou, li gen dwa espèm li gen dwa fèb. Ou konprann? Si ou gen yon mari, spèm li fèb, sa vle di timoun nan p ap janm ka grandi, fò mesye sa ta pran medikaman. Menm renmèd sa m esplike a, gason an ka bwè l tou. Sa w pral esplike ankò a? Wi. Tankou remèd mwen esplike, mwen di, si yon moun gen pwoblèm pou fè timoun nan, pou kapab bagay, se lalwa, w ap pran pat lalwa, w ap pran dan, epi 7 miskad, m kwè gen moun ki pa konn sa k rele miskad la, miskad la w ap graje l, epi se yon remèd. 7 lalwa ki vle di lalwa, yon pat lalwa. L ap pran 7 pat lalwa oubyen yon sèl pat lalwa? Yon sèl pat lalwa. Ok. Epi l ap pran dan. Yon dan. Epi l ap mete li nan yon bagay li kwa l, nan yon Li blende l? Li kwa l, men miskad la se graje pou l graje. Lè li fin graje miskad la, epi l ap mete 7 miskad. Avèk lalwa, epi yon sèlvès, yon gwo boutèy sèlvès. Sa k sèlvès la? Sèlvès la, yon byè. Yon byè. Bon, e si moun nan se, e si moun nan e kretyèn li ye, li pa bwè byè? Non, se yon remèd li ye. Ok. Petèt li ka fè, petèt se yon remèd, se pa yon bagay l ap fè pou plezi. Ok, si vle di li, byè a p ap fè moun nan sou? Non. Ok. Men se yon remèd, toutotan li deyò l pi bon, pa mete li nan nevè. Sa vle di pa mete li nan friz. Toutotan li atè, li pi bon, lè l pi rasi, li pi bon. Lè l fin fè remèd la? Wi, pa mete l kote pou l glase. Ok. Se yon remèd mete deyò pou l cho. Sa enpòtan. Men si yon moun ou pè remèd ou pa bwè l, petèt li pa gen bon gou, li pral fè w krache anpil. Ok. Si w se yon moun ki fè enfeksyon, li pral fè w bay anpil bagay anba w pou w pa pè, epi l ap ba w dyare pou w pa pè. E jan mwen di a, sa vle di chak swa, depi w fin prepare tout sa mwen di yo. Non, ou poko fin di tout non. E lalwa. Lalwa. Epi 7 miskad. 7 miskad. Mezanmi make wi. Lalwa epi 7, non, lalwa epi 7 miskad, men lalwa se anndan l, sa k anndan l. Lè w di yon pat lalwa, paske gen yon pat lalwa ki gen 4, yon grenn. Wi, yon pat lalwa, sa vle di yon grenn. Yon pat, sa vle di pat lalwa, li gen plizyè branch ladan, yon pat lalwa. E pa di kon moso lalwa non. Yon pat lalwa. Sa vle di ou lè w rive nan yon pye lalwa, ou pran yon pat, li gen dwa gen 4. Non, moun nan gen dwa e New York li ye. Moun k ap, paske gen moun Ayiti k ap swiv ou, gen moun New York, gen moun a Paris, ki vle di lalwa yo vann lòt bò yo se pa grenn, tankou grenn lalwa, ki vle di yon manch, yon manch lalwa. Fò l ta plizyè. Enben, kounye a w gen dwa di moun nan gen dwa pran 5 lalwa oubyen 3 lalwa oubyen 4 lalwa. Paske Ayiti ap jwenn yon pat lalwa, men New York. Enben, ki vle di sa, eksplikasyon sa l ap bon pou moun k al achte lalwa nan Best Western oubyen nan Western Beef. Tankou pou Etazini, moun nan gen dwa pran 5 oubyen 4 oubyen 3. Li pa ka twòp tou, non? Li pa ka twòp lalwa. Toutotan li gen lalwa, li pi bon toujou. Petèt se lalwa k ap plis fè ravaj. Men konbyen tan moun nan pral fè pou l ap bwè l lè l fin fè remèd? 15 jou. Sou 15 jou. Enben, ki vle di li ka gen anpil. Paske li pa pral bwè l yon sèl kou. Ok, good. N ap di tout zanmi k ap poze kesyon yo, mezanmi, toutalè m ap reponn kesyon yo, m ap poze sè a kesyon an tou. E m poko ka li tout kesyon yo, m ap retounen li kesyon yo aprè. Ou mèt pale, sèvant. Tankou pa egzanp, dam nan, moun nan ki di chak lè l ansent li gen pwoblèm nan, e jan ke mwen di a, si moun nan se yon moun ki ansent, ki gen pwoblèm matris li ba, li pa dwe fè efò. Ou dwe rete still yon kote, menm yon galon dlo ou pa dwe leve. Sa vle di ou gen dwa gen matris ou ba, ou dwe rete trankil, siempre, Ok. rete kouche anlè. Gon kesyon, m tonbe sou kesyon sa, se avan règ ou oubyen aprè? Pandan w gen règ ou fè l li pi bon. Pandan w gen règ ou, pandan w gen règ ou, ou fè l, li pi bon. Petèt so, pwoblèm oubyen mikwòb, enfeksyon, tout bwale. Ok, good. Aprè lalwa, se 7 miskad. Paske m ap repete pou fanatik mwen yo. Aprè lalwa, se, mèsi bokou. Lidou, mèsi. Aprè lalwa, se 7 miskad. Aprè 7 miskad. Epi, yon boutèy siwo myèl. Kounye a m bezwen good job nan men w paske mwen k retounen poze kesyon ki fè nou jwenn siwo a. Ban m good job, di youn. Good job, ok, good. Aprè. Siwo a, yon siwo e myèl, epi yon siwo nwa, m kwè melas, li rele melas. Melas. Youn ki nwa, epi youn ki pi klè, se myèl la. Ok. De boutèy siwo. Youn nwa, youn yon siwo myèl. L ap mete yo nan galon. Ok. Nan galon l ap fè boutèy la. Ki vle di, olye moun sa al achte yon boutèy yon lòt kote, l ka fè boutèy li li menm. Avèk eksplikasyon sa yo. Vwala. Petèt, yon remèd li bon pou plizyè bagay, li bon pou kis, men si tankou w gen kis, ou pa vle fè timoun, w ap bwè l, ou ka tou ansent. Ou konprann? Ok. Depi w gen mari, ou ka tou ansent. Tankou moun nan ki gen pwoblèm nan, w ap bwè l, men mari w fò bwè, fò mari w bwè l tou. Fò mari a bwè. Ok, mezanmi, nou tande? Fò mari a bwè tou. Apre de sa, jan ke m te di. Men mari ap fè 15 jou pou l bwè tou? Tout 15 jou a? Moun nan ap bwè li tankou le maten anvan moun nan desadjounan, sa vle di anvan moun nan manje, l ap bwè l nan maten, granm maten. Epi aswè tou lè l pral dòmi. Ok. Gen yon moun ki di kibò l ap jwenn siwo melas la? M kwè l ap jwenn li. Non. Si w ap viv Ayiti, w ap jwenn li. Si w ap viv New York tou, ou ka nan Western Beef, gen siwo melas. Sa k nwa a, li eksplike w wi, sa k nwa a se li menm ki melas la. E sa k klè a, se li menm ki siwo myèl la. Sa vle di se de. E mwen menm mwen wè yo lè m al achte, lè m al fè makèt pou timoun mwen yo. Mwen wè siwo sa. Wè. Mwen wè nwa a, mwen wè klè a. Men m pa ka di m pral achte l pou fanatik mwen yo, paske m pa konn kote tout fanatik mwen yo rete. Atansyon, m ap ba nou eksplikasyon. Tankou pa egzanp, si yon moun tankou gen moun nan gen dwa pa vle fè timoun, si w gen kis, w ap soufri avèk yon kis, e remèd m ap pataje ansanm avè w ankò, gen yon bagay ki rele militon, ou ka Poko, aprè militon m bezwen pou nou bay lis sa moun yo ap bezwen pou remèd boutèy la. Ok, paske nou poko fin tande tout sa y ap bezwen. Nou tounen nou di y ap bezwen lalwa. Aprè lalwa, 7 miskad. Aprè 7 miskad, siwo myèl la, siwo kann. Wè, yo potko pran siwo kann nan. Atansyon, m bezwen lòt good job. M bezwen lòt good job. Avan nou ale nan tout lòt yo, n ap make sure nou ba yo lis y ap bezwen pou yo fè boutèy la. Ou te di lalwa. Lalwa, 7 miskad. 7 miskad, epi yon sèl vès, On sèl vès la se byè a. Aprè? On boutèy siwo kann. On boutèy siwo kann. Siwo myèl epi melas la. Siwo myèl epi melas la. Melas. L ap mete tout sa yo, l ap likwa yo ansanm san dlo. San dlo. Dlo pa ladan. San dlo. Kounye a, men kòman moun nan ap fè remèd, l ap bwè remèd sa, pou pa anba l, l ap pran 7 ti moso lalwa, l ap kale li, 7 ti moso mezi l ka mete pa respè anndan l. Chak swa l ap mete yonn. Li pa pral nan relasyon pou 7 jou. Ok. Ki vle di l ap pran 7 ti lalwa. Men gason an li menm, kote l pral met pa l la li menm? Gason pa nan sa. Ou l pa ladan l? Ok, l ap bwè l. Ou konnen se kesyon fò m poze kesyon si fi a li menm li pral pran 7 ti bagay, ou konprann? Fò nou konnen li ka bwè l li menm. Ok, vwala. Ok, se byen. So nou tande dènye fen boutèy la, fi a li menm l ap pran 7 ti kal lalwa. Èske se tou le 7 l ap mete? Non, chak jou. Chak jou l mete youn. Bon, m bezwen yon good job ankò, paske m ap poze byen kesyon la. Men ti lalwa sa a, li ka mete l yon kote pou konsève l. Lè l fin kale, li ka mete l yon kote pou l konsève l nan nebè l, yon kes, nan bay friz, li ka mete l kote pou l konsève l. Ok, ban m gade. Siwo melas la, se li menm ki rele siwo kann nan. Ok. Mèsi fanatik sa, li ba nou yon bèl eksplikasyon. Melas la se li menm ki siwo kann nan. Ki vle di nou pa bezwen di siwo myèl, melas epi siwo kann. Paske siwo melas la se li menm ki siwo myèl la tou. Ok, mèsi fanatik, byen ke m pa t gentan pran non pou m te ba w good job. Ban m gade, pastè, ou mande si yon moun an pèdisyon, èske li ka bwè tout? Èske li ka bwè tout? Si moun nan an pèdisyon, èske l ka fè remèd sa? Èske remèd sa ap travay pou li? Wi, l ap travay pou li, men moun sa ki an pèdisyon an, anvan l bwè remèd sa, e mwen ka esplike yon bagay pou l fè avan? Wi, ou kapab, wi. L ap pran 2 grenn militon, epi, kòman? Lemonadja, sa ki wouj la, bètrav. Bètrav. L ap pran 2 grenn militon avèk yon grenn bètrav. Epi l ap graje l. Li p ap mete dlo non, l ap graje l sèlman. L ap. M mèt pale. L ap graje li sèlman. Oswa pou l pa rete, pou l rete pou l dòmi, men l ap pran yon grenn militon avèk yon grenn lemonadja bètrav, epi l ap graje l byen graje, epi l ap bwè l. Pandan 3 jou, chak maten l ap fè sa. Men pito l kite l rete, pito l fè li mezi l ka bwè l. Sa e moun ki an pèdisyon an? Moun ki an pèdisyon an. Ok. Sa vle di gen dwa, moun, lè tankou pa egzanp, lè yon moun an pèdisyon, an pèdisyon an pa vle di moun nan pa gen timoun nan vant li non. Timoun nan la wi, sa vle di timoun nan pa ka grandi, l manke fòs pou l grandi. Kounye a, lè l fin fè sa pandan 3 jou, remèd sa m esplike de lalwa boutèy la, li pral refè l kounye a. L ap jwenn rezilta. Ok, ban m yon segond. M pral eseye li kesyon yo la, Sè Jezila, bravo, Bondye beni w. Nou Bondye beni w ak tout fanmi w, Deronette. Good job Pastè Isini. Kote blan? Blan anlè a la, m pral mennen Sè Jezila al wè blan. Paske Sè Jezila annik parèt, se pou blan l mande, atansyon. M pral mennen Sè Jezila anlè a la, e pou l al wè blan, atansyon. Moun nan ki anlè kesyon an, si ou jwenn yon fèy ki rele twonpèt, yon fèy ki rele twonpèt, yon gwo fèy, ou ale anba l, ou jwenn sa k chèch la, w ap fè yon te fèy sa pou 7 jou. Twonpèt. Fèy twonpèt gen an Ayiti. Men moun men New York pap ka jwenn fèy la, e pwoblèm nan sa. Men yo ka voye yon moun Ayiti al chèche l pou yo. Bò kote m nan, wi. Ou gen la? Lè m vini dimanch, m ap pote pou nou ka wè. De? Fò pote twa pou mwen, pou m fanatik ki bezwen fèy twonpèt. La, ou menm ki an pèdisyon, w ap fè te avè 7 jou. Twonpèt, li rele fèy twonpèt. Men chèch la pi bon. Sa w ap pote a e chèch l ap ye oubyen vivan? Vèt. Kounye a moun nan ka fè l chèch. Ok, mezanmi, e si gen, si m gen twa fanatik mwen ki an pèdisyon, e konbyen w ap pote pou mwen pou m ka konnen, pou m ka fè anons lan? Konbyen w ap pote? De, twa, kat? Non, fò m konnen. Konbyen? Twa ou kat. So, n ap di fanatik mwen yo, si nou an pèdisyon, ekri m nan WhatsApp 646 294 24 24, di m an pèdisyon, pastè, m ap konnen se nou menm. Epi m ap pote fèy la pou nou, m ap mail li pou nou. Kèlkeswa kote n ap viv la. Si w ap viv a Paris, m p ap ka voye l. Si w ap viv Chili, Brezil, m p ap ka voye l. But si w ap viv Etazini, m ap ka voye l pou nou. Paske m konnen nou renmen chanèl la, nou renmen m, mwen m ap fè sa pou moun ki an pèdisyon. Men fòk ou make an pèdisyon sou WhatsApp oubyen nan tèks pou m gentan konnen lè m pote fèy yo pou m ka voye l ba nou. Ok? Mèsi. Aprè, ban m rete la, Sè Jezila. M pral li kesyon yo la. Mwen renmen resèt la paske genyen twòp sèt. Gon moun ki di li renmen resèt la, men gen twòp sèt. Sa w vle di pa la? Sa w vle di a moun sa? Li di gen twòp sèt. Ki vle di, li renmen resèt la, li renmen sa w di yo, men li di gen twòp sèt. Poukisa sèt yo? Èske sèt yo gen yon bagay, kòman m te ka di sa? Èske gen yon bagay espesyal nan sèt yo? Ban m remèt, ban m mete klè. Tankou mwen, m fèt 7 mas. M se setyèm pitit. Tout tan m ap di m fèt 7 mas, epi m se setyèm pitit. Ki vle di la, pa gen moun ki ka fè m anyen. So, fanatik la byen konnen 7, 7, 7 yo, kote 7 yo soti, èske se nan dòmi ou jwenn yo, oubyen? Non, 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 m pa bay manti, nan dòmi non. Jis yon moun ki te fè l an prezans mwen, epi mwen menm m fè sa tou. Men si ou ta vle, mwen ka, pandan m ap vini la le samdi ou dimanch, mwen ka fè yon kesèl pa anpil m pote l ba ou, ou menm pou w aploba l. Sa vle di pou goute l, pou wè ki gou remèd la gen, ki efè l fè. Se yon remèd ou menm gason ou bwè l, li fè w al nan ben dri dri. Ou pa konnen gen gason ki konn soufri pyè nan ren, li bon pou pyè nan ren tou. Ok. Ou vle mwen fè l? Non, fè l pote l mwen, m pa bay pwoblèm non mwen, m ap bwè l. M ap bwè l paske byen ke. Petèt si n ap fè yon bagay oubyen nou bay yon bagay, nou dwe. Non, mwen m pa gen pwoblèm. Ou mèt fè li pote l pou mwen. E byen ke m konnen nan ki peyi w ap viv la tou. Mwen m ap, m pa gen pwoblèm, m ap ba w kòb la pou w achte bagay yo. Ou mèt fè l mwen. M ap bay manman m ladann tou. M ap bay blan ladann paske blan bezwen fè pitit tou. Ah, ok. Dakò. Wi. Blan bezwen fè timoun. Wi, li bon sa, tankou pa egzanp, si yon gason gen jèm li fèb, li bon, li bon, li ede spèm nan. Non, rezon k fè, ban m gade, 7, 7 chif de pèfeksyon. Sa se yon moun ki ekri la, li di chèf de pèfeksyon, se yon bèl chif li ye. But, we not perfect. Nou pa pafè, nou pa perfect. Men se yon chif k ap ede nou pou nou vin perfect. Wè, se yon chif ki ede m pou m vin pafè mwen menm. 7 mas, m se setyèm pitit, tu vois. E se chif sa ki ede m a konprann grandè Bondye, tu vois. Menm lè se yon remèd n ap bay, men remèd la, genyen, ban m yon segond. Men la, se toujou siwo kann. Ok, bon, moun ki fèk ekri talè a menm jan, men la se sou. Wi. Nou pa perfect, men n ap fè efò pou nou pafè. Men si m pa t fèt 7 mas, m pa t setyèm pitit, monchè, yo t ap manje m deja. Atansyon. Wi, pastè, tankou pa egzanp, yo mèt sa, si yon moun kòmsi ki neglijan, tankou fè l tankou yon neglijan, se yon bagay ki pa fèt, èske se menm jan pou Ok, sou konbyen jou moun nan bwè boutèy la? Boutèy la lè l fin fè l. Sou konbyen jou lè l fin fè l? Mezanmi, kounye a m ap retounen nan kesyon yo. Sorry, m potko li kesyon yo, m pral retounen ladan yo paske sè Jezila t ap pale. Sou konbyen jou pou moun nan bwè boutèy la lè l fin fè l? Tankou pa egzanp, si l fè li nan maten, tankou l prepare l nan maten, nan aprè midi l kòmanse bwè. Nou tande mezanmi, si ou bwè l nan maten, nan aprè midi ou ka kòmanse bwè l. M ap viv Sendomeng, mwen pa konn ki kote m ap jwenn siwo melas la. Sa se Olien ki di sa. Gon moun ki di l ap viv Sendomeng, li pa konn kote pou l jwenn siwo melas la. E tankou m ap fè yon ti bagay ki pase, tankou pa egzanp, ou menm ki gen pwoblèm sa pou pa ka fè timoun, w ap fè remèd la, pa kòmsi, kòman m te kapab di, pa plis kwè e remèd la k pral fè yon efè nan ou menm, kwè nan Bondye. Dabò. Konprann? Dabò kwè nan Bondye. Si ou fè l, ou neglije, ou fè yon bagay konsa san ke w pa envite Bondye ladan, li p ap bon. Tout sa w ap fè, fè l nan Bondye, fè, mete konfyans nan Bondye. Ou konprann? Sa vle di, avèk Bondye anyen, anyen. Gon moun ki di èske ou ka pran nenpòt byè? Èske ou ka pran nenpòt byè? Jumbo, moun pran. Jumbo? Fò l make Jumbo? Oubyen Se avè sa mwen te eseye lè mwen te fè sa. Jumbo pou l ye? Jumbo. Sa vle di yon moun, tankou si moun nan Ayiti, Li pa Heineken? Avèk byè. Tankou pa egzanp, Li pa bezwen Heineken? Non, byè. Tankou pa egzanp, si Nenpòt byè. moun nan Ayiti, petèt mwen, ti byè ki gen Ayiti yo, yo piti, li ka pran ki nenpòt 2 oubyen 3 sa. Isi gen yon gwo byè Jumbo, moun nan ka pran yonn oubyen 2. Pou l ka Si nou pa jwenn siwo melas la, si nou pa jwenn siwo melas la, fò jwenn li, fò nou jwenn li. Pastè, m ap swiv ou depi Sendomeng. M ap eseye li kesyon yo bak. Kisa ki siwo melas? Èske se siwo kann nan? Yes, siwo kann nan li menm ki melas la. Nan Walmart li rele melas, li gen yon foto granmoun sou li. Vwala. Sa yo se fanatik yo k ap eksplike lòt moun yo. E sa se rele siwo kann, ok. N ap eseye. Mwen konnen gen siwo kann, li nwa, gen siwo myèl ki bèl. Ok. Sa m te konnen wi. Mèsi anpil zanmi m yo. Pastè mande l èske nwa sa a li di rele melas lan, èske se li ki siwo kann nan? Wi se sa, se li menm ki siwo kann nan. Paske siwo janm nan, ok. Yo nan pat lalwa, pat lalwa New York tou, nan vegetable, yeah, vegetable store yo. Li di gen pat lalwa New York, men nan vegetable store yo, market yo tou. Siwo melas la, se li menm ki rele siwo kann nan. Sa nou te wè l deja. Atansyon. Nadège Douge nan Walmart, nan pati kote ki gen siwo bagay. Ok. Siwo kann. Mwen ap viv Sendomeng, m pa konn kote pou m jwenn melas la. Ok, Pastè Deronette, melas ak siwo kann pa menm. Ok, mèsi. Wè, m gen fanatik ki konn bay yo. Sè Jezi la. Mèsi, pastè, ou bon pou tout pyès. Ah, fò m site non moun sa wi, ki ban m felisitasyon sa. Pierre Louis Anne, gad valè non. Pierre Louis Anne Asmith, ki di m, Pastè Deronette, mèsi, ou bon pou tout pyès. Sa se yon felisitasyon l ban m la, atansyon. Wè, sa se yon gwo mesaj k ap pase la. Ou pa janm konnen gen anpil moun ki te gen dwa pa t ka fè timoun, ki jwenn, ki fè li. Epi yo fè Bondye konfyans. Lè nou fin bwè. E sa m ta renmen. Lè yo fin pran boutèy la, fò yo priye dabò. Dabò. M ta renmen, lè nou ta jwenn rezilta, fò nou fè pastè a konnen. O wi, n ap fè, o mezanmi, fò yo fè m konnen epi pou m rele w, pou m felisite w. Wè, epi lè m tounen ankò isi a la, sitou nou prale nan. Dabò priye, w ap wè li, menm kote moun nan ap achte bagay yo, ou di yon pawòl, tout sa w mande Bondye, Bondye ap ba ou. W ap fè anpil bon travay e bèl travay, se pou Bondye kontinye beni w ak tout fanmi w. Sa se Pierre ankò ki lage bagay sa, atansyon. M renmen felisitasyon anpil wi. Ou wè lè moun yo felisite m yo fè m travay plis. Ou konprann? M renmen sa. E men moun 7 7 7 7 la, moun ki di 7 7 7 7 7 la, ou poko reponn non. Gon moun ki di poukisa 7 sa yo? 7 la se yon gwo bagay wi. 7 fwa 77 fwa wi. E Dina Jean François gen règ. Pèfeksyon, yo te di sa wi. Pèfeksyon. La pèfeksyon, gwo chif wi. E chif sa t kenbe m ki fè yo pa touye m deja. Atansyon. Sou konbyen jou pou nou bwè l, nou te ba li deja. Sè Dina, chak maten avan w manje. Epi aswè pandan w pral dòmi epi ou bwè li mare w tou. E la se toujou sou yo men ok. Mèsi pastè Isini se sè Jezila mèsi. Gon sè Jezila tokay ou ki salye w atansyon tokay ou salye w. Si pa egzanp wap bwè remèd la lap baw yon dyare pa respè e pa pè lap netwaye w anpil anpil anpil. Moun yo toujou ap chèche la kisa la petite bête ok. Menm lè w gen règ ou. Mezanmi kesyon yo anpil e moun yo te gentan bay kesyon yo bon e tounen pou m tounen dèyè Bondye beni w pastè Deronette kidonk 2 fwa pa jou? Wi. 2 fwa pa jou 2 fwa pa jou ni gason an ni fi a maten aswè atansyon. Li maten san dosaj yo nan anvan n manje li brèl nan maten. Ki siwo. Men l ap fè moun nan krache anpil epi l ap fè w ale nan ben. Ok lè w fin plede l mete l nan twalèt la ankò ok gen Dina Dina di moun nan depi l fin mete l li ka mete l nan twalèt la ankò ki vle di li pa ka mete l tou prè kote pou li glase oubyen ok se byen good job Dina mande l pou fè sèvis resèt la mande l pou l fè sèvis resèt la bon chak 7 se yon se 2 baba pastè mande l si moun nan gen fribòm èske l ka pran l pou fribòm si moun nan fè fribòm èske l ka pran l pou fribòm ou konn sa k fribòm nan? Si moun nan fè fribòm fèy fèy la pa la mwen te pote pou manman w fèy ki rele fèy ti chen e moun nan ap pran rasin fèy ti chen an avèk yon fèy ki rele fèy lougawou fèy lougawou a mwen gen la wi m te pote pou manman pastè a fèy lougawou a si se ayisyèn ou ap konn ki fèy ki rele fèy lougawou a wap pran fèy lougawou a avèk fèy ti chen an wap fè te pou 7 jou wap bwè te a kòm gen yon moun renmen mo 7 la apre 7 Men n ap kontinye bay 7 la, 7 la se yon apre 7 jou a ou fin fè te sa menm remèd sa ou ka fè l. Wap pran fèy ti chen an avèk fèy lougawou a, wap mele yo ansanm, wap bwè te a 2 fwa pa jou. Mete yon ti kal sèl pa fèl twò sale. Wap bwè li maten, aswè, maten, aswè. Epi wap jwenn rezilta a. Apre ou fin fèl sou 7 jou a, remèd mwen pale de lalwa a, epi wap vin fèl kounye a. E lalwa a, wap pran 7 moso lalwa, wap bwè l, wap fè kòmsi yon konprime. Chak maten anvan w manje, wap pandan w fè te a. Epi wap pran on moso lalwa wap bwè chak maten. Sa e pou moun ki fè fribòm nan. Wi, anvan ou manje. Ok. E gon moun ki di e si moun nan fè imoyid? Gon moun ki di pastè silvouplè mandel remèd pou moun ki fè imoyid ou konn sa ki imoyid la imoyid la yon moun kap bay san m kwè. Si se yon moun ki ap bay san m kwè menm remèd sa m esplike premyèman remèd lalwa moun nan Yon moun e pa pou di bay san non yon moun ki gen san k paka rete se sa ki imoyid pou mwen menm. Ban m yon segonn, ban m mande fanatik mwen èske se sa, paske nou konnen e gason m ye, m pa fi, atansyon, m bezwen konnen si m fè erè. Èske se sa? Di yes, m bezwen 2 yes. Imoyid se moun m konnen san pa ka rete sou li, san pa janm kanpe, se sa k imoyid. Atansyon, m bezwen 3 yes. Si sa m di a e sa, paske nou konnen e gason m ye, m pa fi, atansyon. Epi m bezwen 7 good job, silvouplè. Premye a e sè Jezi la k ap ban mwen, atansyon. Good job. Ok, ban m gade si moun yo ap ban m yes la, sè Jezi la pou imoyid la. Ok. Gon moun ki di, pastè, pou moun k ap plis konprann ou, ou te ka ekri ou poste l. Ban m gade, ekri ou poste l pou yo, wi. Non. Gen moun ki di non, imoyid la e pa sa. E non, se pa sa l ye. Mezanmi, di m sa l ye, silvouplè, nou konnen gason m ye. Yo di imoyid la e pa sa. Se pa moun ki gen san ki pa ka kanpe. Mezanmi, di m silvouplè, m pa konnen non. Nou konnen nan chanèl la e len ede lòt. Imoyid. Kisa l ye, silvouplè? Ann ale. Moun k ap twalèt dèyè l soti, se sa ki imoyid la. Oh, ok, good. Imoyid la se moun ki toujou gen pwoblèm lè l pral twalèt, li toujou ap fòse. Mèsi mezanmi, mèsi, mèsi. Ok. Moun sa, li ka pran on digo avèk on kola wouj, epi l ap mete li ansanm pou l bwè. Li ka fè sa pandan 2 fwa oubyen 3 fwa. Non, mwen, m gon te pou moun ki fè imoyid. M gon te, m pral ba yo. Wè. M gon te. Epi, eskize, epi gon bagay ki rele kreson tou. Moun nan ka fè te avèk kreson an. Tande? Li ka fè te avèk kreson an. Li ka fè te pou imoyid la. Pou imoyid la, li ka fè te ak kreson. Li pa bezwen met sèl. Li pa bezwen met sèl. Mwen, m gon te m pral bay fanatik mwen yo lè m rive New York. M pral ba yo, m ap ba yo non te a, li bon anpil pou moun ki fè imoyid. Wè. Ban m gade, rete la, sè Jezi la. Wi, misye, se sa l ye. M gade. Ou ap twalèt, ou ka pa kapab epi li bay san. Ok, se byen. Mèsi fanatik mwen yo pou eksplikasyon an. M renmen nou. Se moun dèyè cho soti deyò. Moun yo pale bon kreyòl, wi. Ok, se sa. Mande koz. Sa ki koz. To pyebwa avan li fè manje. Moun ki fè emoyid la, li ka pran on ti lèt kanasyon epi avèk on tèt lay. On ti lèt kanasyon epi on tèt lay, lay la w ap likwa lay la ansanm avèk lèt la, epi w ap mete l bouri pou l fè kòmsi on tas, e pa gwo tas, epi bwè l. Tande, on lèt kanasyon epi on tèt lay. L ap netwaye w, netwaye w, netwaye w anpil epi w ap twalèt byen. Ok. Gen yon moun ki ekri la a. Moun sa se Alceus. Li di Bondye, li di Bondye konn sa li t ap fè lè li te kreye tout pyebwa yo avan li fè moun. Se paske li konnen se remèd. Ou konprann? Se remèd. You know, remèd yo t ap fè. Li di se remèd epi li di pa okipe okenn fake. Ki vle di fake la, fo levanjil k ap di se maji. So misye ki li menm li anba live la, paske ou konnen mwen, lè m anba live la, e pa tout m ka gentan wè. So misye li menm li gen dwa gentan wè yon moun ekri, epi li reponn moun sa. Kesyon sa m ap poze w kesyon sa, pa egzanp, sa w di a, Bondye tande sa w di a, e ke Bondye beni w, gras Bondye kouvri w, ke Bondye toujou ba w entelijan. Ban m ba w ti kal bagay ki pase m. Pandan moman karantèn nan, mwen gen 4 timoun, mwen gen 3 gason, on fi. Timoun mwen yo bwè on remèd ki pa pou bwè, se on remèd ki bon pou pyas. Mwen pa t la, yo bwè remèd la, lè m vini, m jwenn yo tout tonbe, y ap vomi, y ap dyare, flèm ap soti nan bouch yo. M pa kwè nan ni nan doktè, m pa kwè, m pa mete nan tèt mwen pou m te ba yo pou m mennen yo lopital. M annik antre nan lakou m nan, m gen yon lakou ki gen tout fèy. Mwen gen fèy pou vant fè mal, mwen gen fèy pou enfeksyon, mwen gen fèy pou tout bagay. M annik antre nan lakou a, m pran chak fèy nan lakou a, epi m deklare yon pawòl. M di m pa konn, m pa t konn sa yo bwè non. Epi m annik fè yon ti te ba yo. Menm kote m fin fè te a ba yo, timoun yo vomi, yo vomi, yo vomi, yo vomi. Sa vle di m te kwè nan Bondye. Sa vle di m kwè Bondye te kapab fè sa. Sa vle di chak fèy, gen moun, tankou pa egzanp, gen moun ki pa levanjil, li ale l al pran yon fèy nan bwa oubyen nan raje, li mete yon lajan l adore l. Sa vle di, depi yon moun k ap sèvi yon bagay idòl adore, sa vle di se bagay maji li ye. Men depi w kwè, ou fè yon remèd, ou di, an m fè remèd sa, o non de Jezi ki gen tout pouvwa, dya, tout bagay ap soti trè byen, trè byen, trè byen. Bondye beni w sèvitè. Ok, good. Paske w konnen, oh, mezanmi, m gade, si moun nan ansent, li gen emoyid, èske l ka bwè remèd sa yo pou emoyid lan? Èske si moun nan ansent, li fè emoyid, èske l ka bwè remèd emoyid la? Si moun nan ansent, tankou si moun nan ansent, Si moun nan ansent. Remèd boutèy sa l pa ka bwè l, si l deja ansent. Non, m ap pale w pou emoyid la. Emoyid la, li ka bwè l. Lalwa, men li pral ba li ale nan beny dri, li pral netwaye l anpil. Ou konprann? Ou ka fè lèt la avèk lay la. Osinon, kola wouj la avèk digo a. Ou konprann? Men pa fè l twò fò. Ok, nou gen Jocelyne. Sè Jocelyne di, li fèk parèt. Paske w konnen tout moun ki anba live la e fanatik mwen yo ye, fò m fè kè yo kontan. Li di li fèk parèt, èske nou ka fè yon ti revize remèd la? Kou nou fin revize remèd la, n ap fèmen, paske moun nan ka retounen live la tou pou l al gade, men kòm se fanatik mwen yo ye, m ap oblije fè sa pou yo. Èske w ka revize remèd pou moun nan ka ansent lan? Tou piti, kisa l ap bezwen? Rapid pou nou fèmen. Paske nou fatige. Epi la, sèd miskad la, kraze li, epi w ap mete li nan yon gagè bèl. Chak swa w pral dòmi, ou bwè yonn, lematen ou konte sa jounen, epi w ap bwè yon tas. E ni mari w ka bwè l tou. Epi lalwa, w ap pran sèt moso, epi w ap mete l devan w chak swa ou pa pral nan relasyon. Ou te pale de byè. Wi, byè, yon sèl, wi, yon byè. M bezwen yon good job. Kounye a nou pral rekòmanse. Nou pral rekòmanse pou moun nan ka ekri yo. N ap di tout moun ekri sa w bezwen yo pou fè boutèy la. Ok, paske lè nou rele m, mwen menm mwen p ap sonje, se nan live la m pral gade tou pou m di nou. So n ap mande tout moun ekri kisa w ap gen bezwen pou fè. Lalwa, yon pat lalwa. On pat lalwa. Sèt miskad. Sèt miskad. On boutèy sèlvès. On boutèy sèlvès la, se li menm ki byè a. Avèk siwo kann nan. Siwo kann nan, se li menm ki melas la. Avèk siwo myèl. Siwo myèl, atansyon. Apre de sa w fin fè remèd sa, chak maten ou bwè yon tas, epi aswè anvan dòmi ou bwè yon tas, epi w ap pran 7 moso lalwa, w ap mete l anndan w chak swa w pa pral nan relasyon. Sa se pou fi a. Sa pou fi a. Gason li menm si l vle l ka manje l. Ok. M ap mande zanmi m yo, fò mari w pran remèd sa tou, paske le pli souvan ou pa konn ki moun ki gen pwoblèm nan, ki moun ki pa gen. Unless doktè gentan di w ki moun ki gen pwoblèm nan. Ki di chak li ansent li bagay la, gen dwa se matris li k ba oubyen se ti louvri, jan m te di a, l ap pran ti foun mayi moulen, l ap chofe l, epi l ap pran yon ti twal, epi l ap mare l nan senti li, l ap fè kòm, l ap fè sa pandan 3 jou, si m pa manti, pandan 3 jou, men chak li fè l, l ap etire li nan lòt jou, l ap toujou chofe mayi a, l ap fè l mare li nan senti l, e si l ka sipòte l, l ap fè l yon ti kalkè. Men depi jou l fè l la, si se nan maten l fè l, ou pa bezwen benyen, ou gen dwa kite l ou dòmi avè l, nan lòt jou, etire l, ou tounen fè l ankò. E n ap di Marie Remy, Marie Remy, revoye mesaj la ankò mwen silvouplè, paske m potko wè mesaj pa w la, nou pral fèmen. Marie Remy, voye mesaj pa w la mwen ankò pou m ka poze Sè Jésus la kesyon an. Siwo myèl la, melan bay 7 grenn miskad, ok. Mèsi Alceus, Alceus ekri yo pou yo. Alceus, good job, good job. E nou genyen Fin Love ki di w mèsi. Bondye beni w a tout fanmi w. Konbyen timoun ou di w gen? Mwen gen 4. Ou gen 4. Ki laj, ki laj premyè la? 10 an. Premye pitit li gen 10 an e dezyèm nan? 7 an. 7 an, atansyon. Twazyèm nan 6, ok. Ou kanpe la? Ou kanpe la? Ou pa fè ankò? Ou poko kanpe? Waw! Ki vle di w ap fè menm jan manman m? W ap fè 12? Lè Bondye ban mwen bon mari, m ap fè youn, m ap fè youn pou li, petèt mari m mouri. Oh, mari w mouri? Wi, papa 3 timoun yo mouri nan aksidan, sa pral gen 5 ane. Oh, ben, ban m tou fè anons lan la pou ou, sou YouTube. Mezanmi, si ta gen yon moun ki bezwen yon bèl ti ayisyèn, kou wè sè Jezi la. Si se Bondye, pero m pa bezwen nan volonte m, si se Bondye. Petèt m pral gen prèske 6 ane pou kont mwen. Li di l gen 6 ane pou kont li, mezanmi, si yon moun bezwen, si yon gason Ayiti, pa Ayiti non, E, bon, tout kote, pa vre? Nenpòt Bondye voye l. Ok. Si w Ayiti, w ap swiv mwen la, rele m nan 646 294 24 24. Si w ta bezwen yon bèl ti pitit konsa, mari l mouri, li ka remarye, atansyon, li gen 3 chay. Ki vle di si w ap vini, fò w konnen chay yo. Li gen yon ti pitit 10 an, epi genyen 7 an, 6 an, 5 an. Oh, ou gen 4? Oh, 4. Ok, good. 4. So, n ap tou di jenn gason New York sa la k ap swiv Jezi la, si w bezwen, monchè, w ap gen 5 pitit fi, w ap gen Jezi la. Wè. So, rele mwen, m a ba nou telefòn Jezi la. Yo pa kwè w? Non. Men ou pa trè jèn pou gen 4 timoun, se byen ou kenbe kò byen. Atansyon. E ban m gade, èske se lè w fin bwè remèd la pou mete lalwa a oubyen anndan w ap bwè? Pandan l ap fè remèd la? Pandan l ap fè lalwa a, li ka mete remèd la kote w konnen w konnen an? Ok. Men ankò di. Eskize m ap di yon bagay, eskize m wi, ou menm k ap mete lalwa anndan w, pa eskize, Wi, non, pa pwoblèm. Ou pral fè yon vi, pi gwo al lanfè bagay non. Ok. Fò w rete pou 7 jou a. Ok. Ki vle di depi l touche l, l ap fè l eksite. Poutèt si w al bagay li pral met mikwòb anndan w, pito w tann 7 jou a rive. Non, e kreyòl n ap pale. Moun yo, yo pale kreyòl byen. Mezanmi, ban m tradui pou sè Jezi la. Mezanmi, tout moun ki pral pran 7 ti bout lalwa sa a, pou mete kote w konnen w konnen an, li di w konsa menm si l ta fè w eksite, pa okipe de sa, paske se yon remèd ou bezwen fè pou jwenn solisyon. Pa ale, tann lè tout bagay fini, epi w a fè sa. Bondye beni nou. Mèsi. Sè Jezi la, se te yon plezi pou mwen te pale avè w. So, m gen telefòn mwen, tout moun konnen. M ap mande tout gason nèt ki pa gen madanm, k ap chache yon bèl ti madanm menm jan a sè Jezi la, rele m nan 646 294 24 24. Si w enterese, m ap ba w telefòn sè Jezi la. Men si w konnen se jwe w pral vin jwe, m p ap ka ba w telefòn. Wi, w ap priye tou. Non, moun nan gen dwa rele w. Non, moun nan gen dwa rele w epi ou pale avè l, epi ou pale a Bondye tou. E menm jan avèk yon seri de kretyen k ap di w, yo, you know, Bondye ap voye moun nan pou yo. Si w pa soti, ou pa al nan mall, ou pa soti, ou pa al, you know, Bondye p ap janm voye moun nan nan salon an. Se lè moun nan rele w, Espri Bondye gen sou ou a, l ap di w si moun nan vini pou jwe ak si moun nan vini pou l pa jwe. Ou wè sa m di w la? So, mwen, anpil moun ap ri m la, atansyon. Wè, chanèl sa fè tout bagay. Li bay, wè. Pa egzanp, pastè, m ap di yon ti blag, kòm m ap fè yon ti blag avè w tou. Pa egzanp, gen gason. gason yo ki nan peyi etranje, yo ta renmen si yo ta gen yon fi isi, fò fi a ap voye foto tout e nu. Bagay sa mwen pa renmen, si e konsa m pap janm ka gen yon mari oubyen yon mennaj an distans. Mwen pa renmen bagay sa. Ok, ban m tou tradui pou ou. Mezanmi, si w ap viv Boston, oubyen w ap viv New York, bon, ban m mete, si w ap viv nan 50 eta a, si w ap viv United States, Sè Jezila tou di w, si w ta rele l pou konnen li renmen avè w, nou dakò renmen an, si e pa rantre w rantre l pou w wè l toutouni, ebyen w pap kapab afè pou l ap voye foto ale pou l ka moutre ke lanmou an egziste. Non. Sè Jezila tou di w non. Sè Jezila tou di w non, li pap bay wè, li pap sesi, li pap sela, pa avan ke. Ok, matant ou te gentan ba w moun lòt bò, ki vle di ou fè eksperyans. M fè eksperyans la. Li di non, fò ou ta ka fè pou lanmou an dire distans, fò m wè kò w, fò w voye foto ban mwen, w ap fè jès, m di non. M tou bloke. Ou tou bloke misye. Ok, good. So ki vle di ou menm ki pral rele m pou mande m telefòn Jezila, ebyen Jezila ap tou bloke w si w al mande sè Jezila pou w wè sa w konnen w konnen an. Gen yon timoun w ap leve, sitou m gen yon tifi, timoun nan dwe bagay, li dwe pran egzanp de manman an. Ou konprann? Yeah. E tandiske sè Jezila se mouri mari l mouri, atansyon. E mouri mari l mouri ki vle di li gen tout dwa l pou l remarye men a yon moun Bondye ba li. E li di w li pa nan voye foto ale, li pa nan fè, kòman yo rele sa? FaceTime avè w. Si w bezwen FaceTime, se fi l pou li, ak tout pitit li yo. L ap rantre epi lè sa FaceTime sa pi klè, se nou de k ap ansanm. Se pa videyo, teknoloji ki pral fè w wè. Mwen ta renmen poze ti kesyon sa, tankou ki yon gason k ap viv kwa kèl kote w ap viv, kisa gason an jwenn nan yon foto yon moun voye? Tandiske e pa yon bagay la m konnen se lè l pre w, lè ou ka jwenn yon fason, men lè yon bagay yon foto, ki atansyon yon foto ba yon moun? Bon, bon, e kòm ou menm ou pa gason, se fi w ye, ou wè sa m di w la, se yon gason pou poze kesyon anba live la, yo menm pou yo reponn. Ok, mezanmi, sè Jezila poze yon kesyon avèk yon gason. Kisa nou wè mesye, lè nou wè foto fi a, oubyen lè nou wè videyo, yo voye videyo, kisa nou wè? Paske sè Jezila li menm se fi li ye, li pa santi anyen. Mesye gason yo. Tankou pou mwen menm, tankou mwen sa, tankou yon gason ki lòtbò, men kwa kèl kote w ye nan mond la, ou gen yon fi ou renmen avè l nan distans, epi fi sa, w ap mande l foto toutouni oubyen w ap pale avè l nan kamera, lè y ap montre kò, fi a, ou ka mete move ide nan tèt li. Kounye a, lè l fin wè kò toutouni oubyen l fin wè tout sòt bagay, li menm pou kont li, ki sòt ou demontre pou l fè? Gon moun ki di pou m ba w Ti Wil. Ti Wil anlè a. Ou konn Ti Wil? Ah, gon moun ki di pou m ba w Ti Wil, atansyon. Men ti Wil gwo wi. Ou vre menm? Ti Wil anlè a la, ban m gade. Ti Wil marye, ah, Jezi la konn wè bagay yo, Jezi la wè Ti Wil marye e madan Ti Wil la. E madan Ti Wil la tou. Ban m gade, Sè Rose, Gustave, mwen te panse, men la sa se menm bagay la, siwo myèl la. Moun yo nan siwo myèl yo ye toujou, atansyon. Ok, men gason yo poko reponn non, Bondye. Gason yo poko reponn, ban m gade, pa gen gason, men se jis pou moun nan. Pou moun nan masturbe, foto a fè yon efè psychological sou moun nan. Gen moun ki jis crazy. Sa se Marie Remy ki reponn. Li di moun nan fè masturbation avèk foto a oubyen ak kò w. Bon, se pa yon gason ki reponn non. Se yon fi ki reponn, Marie Remy. M pa konn si se yon gason. Se yon gason, se yon fi. Pa egzanp, gen gason ki gen mal a fè, ki gen move kè. Lè moun sa pa gen gason, Jezi la. Li ka pran foto moun sa, li pibliye. Ou petèt ou toujou wè sa. Yeah. Pa gen gason, Jezi la mèt bay tèt li. Ok. Pastè di Jezi la ou pa gen frè ankò. Sè Jezi la gon moun ki di m pa gen frè ankò. E blan ki te rete, yo pran blan. E sè Jezi la se gwo fanatik blan. Atansyon. E se blan sèlman ki te rete. Odeline pase men li pran blan. Ban m gade, pastè mande l kisa ki bon pou kisa, pou varikosèl. Ou konn sa k varikosèl la? Wi, wi, depi kreyòl n ap pale. M pa ka bay madanm ou sèvis, m ap di w yon remèd pou fè. W ap pran yon ze peyi, epi w ap pran jòn la, epi w ap mete l tranpe nan yon ti kleren, epi w ap bwè l, osinon manje l. W ap ka bay madanm ou sèvis. Men kleren an, ki kleren? Nenpòt kleren? Wonm Barbecue? Se ke jòn nan. Ke jòn nan? Se ze peyi pou l ye. Ze peyi. Men moun New York p ap jwenn ze peyi. Ki vle di moun New York pa ladann non. Gason New York yo pa ladann non. Ki vle di n ap pale avèk moun Ayiti yo kounye a. Moun Ayiti yo, sè Jezila di nou si tankou n ap fè bèk atè nan mo kreyòl la, nou pa ka bay madanm nou sèvis, n ap pran ti, n ap pran ze peyi, n ap pran kè a ki se jòn nan, epi w mete l nan yon ti kleren. Mete l nan ti kleren. Si ou vle tou, ou ka mete yon ti pichtach ladan avèk tout po. Epi w ap manje l. Waw! W ap manje l. Men èske mari w avan l te mouri, l te fè eksperyans sa avè w? Petèt misye pa t ka bay sèvis, pastè. Oh, misye pa t ka bay sèvis. Men w te fè remèd la pou li? M te esplike l sa, l te di m sa, ke m te fè l. Men kòman misye fè pa t ka bay sèvis? Èske l te pi gran pase w? Non, li pa t pi gran pase m non. Sa vle di, travay li fè, sa vle di se te kraze, se li konn met seramik. Seramik. Travay sa a fatige moun anpil. Epi m pa konnen, oubyen sa vini nan fami li, m pa konnen. Wi, gen de pafwa li soti pa fami. Men, lè misye fin pran remèd la, èske se te santi misye bay sèvis? Yeah. Ok, wi. E nan sèvis sa yo ou fè kat timoun yo? Sa vle di tankou pa egzanp, lè yon moun nan fè l, si moun nan se yon moun ki kòmsi depi l parèt li di bonjou, non sa p ap kapab ankò. Ok. Kapab fè yon bon. Non, sa se yon bon remèd. E m ap pale a moun Ayiti yo, fanatik Ayiti m yo, paske gen anpil pastè. Non, moun nan peyi yo p ap jwenn, New York p ap jwenn ze peyi. Pa egzanp, men ze peyi a li pi bon, men si moun nan jwenn lòt ze a, men li ka fè l, li ka mete l tranpe. Tankou pa egzanp, li fè li depi nan maten, li al sèvi li avè l nan aprè midi, men fò li jwenn pichtach la. Paske m gen anpil pastè ki byen avè m, m konnen ki konn swiv mwen sou YouTube, m ap tou voye mesaj la pou yo. Pa egzanp, gen yon bagay ki vann isi a, li rele poul po. Li glise, li gen plizyè pye pye. M pa konn si w konnen l. Poul po? Non. Yon moun ki konnen poul po a, w ap wè di pastè a sa. Yon bagay ki rele poul po, li gen plizyè pye. Ou annik kwit li avèk bannann jòn. Ou mete bon zonyon kri ladan, epi ou bay mari w manje l. Li rele poul po. Poutèt anpil ameriken, mwen travay nan restoran, depi yo vini, se bagay sa yo toujou manje, poutèt gen ladan yo ki pa ka bay sèvis, se pla sa, li vann chè anpil. Li rele poul po, li gen plizyè pye, men glise glise. Li bon pou bay madanm ou sèvis. Ok. So, mezanmi, nou tande moun Ayiti yo, poul peyi. E n ap di mèsi a tout zanmi ki pataje live la. Si w poko abòne, ou ka fè sa kounye a, paske nou nan Sendomeng. Nou te mennen blan vin wè fiyanse li, men n ap nan kapital dimanch k ap 3, non, samdi 3, samdi ap 3, non, dimanch k ap 3, 3 jiyè, dimanch ap 3 jiyè. 3 jiyè, n ap nan kapital, nou gon konsè, e n ap patisipe avèk, m bliye non gwoup la, wi. Kòm ou li espanyòl byen, m pral fè w bay anons lan mwen, paske se yon gwoup, hein? Bon, ban m pran l pou ou. Paske ou menm ou li espanyòl, mwen m pa li. Ou pa li. Ou pa, non, pa bon. Gwoup. Gade. Konsè. Bon, m panse, ok. Ou menm k ap fè remèd la, fè l avèk konfyans, priye Bondye. Tout sa w fè, ou mete Bondye ladan l ap. Ki non gwoup sa w wè la? Ban m moutre moun yo li. E sa se yon gwoup n ap ede. M kwè a Mason, Di mesye, vwala. Se mesye sa yo k ap fè. Bon, ok, li parèt klè la. Se gwoup sa k ap fè pwogram nan, nan dimanch k ap 3 jiyè. E n ap di tout zanmi ki ta vle ale, nou ka rele Amerson nan telefòn sa a ki la a. Eksplikasyon, si w ta vle patisipe, ou ka rele Amerson. Mè, dimanch 3. Nimewo telefòn nan, nimewo telefòn Amerson se 829 579 04 65, 829 579 04 65. Nou ka rele Amerson nan kapital. Si w nan kapital, rele Amerson. Si w ta vle vini nan pwogram nan dimanch k ap 3 jiyè, si Dye ve, mwen menm, Blan, Madodilon, ki se manman mwen, nou gen Jewomèn k ap la. E si w ta vle rekonèt Blan, ebyen, vin sipòte gwoup sa a, frè Amerson. Se yo menm k ap òganize pwogram sa a, nou tou ba yo kout men. Wè, se yon gwoup k ap evolye, ki di pastè Dener nou ta renmen pou ba nou yon kout men. Ebyen, nou pa chaje yo. Wè, nou pa chaje yo. Babalo? Enben, pou fè pwogram sa, Babalo, wi. Se atis Babalo. Anpil moun Babalo ap swiv ou la. E ou pral wè valè moun ki pral rele w, k ap di yo te wè w, atansyon. Mezanmi, m ale, nou di mèsi a tout zanmi. Pa bliye nou di Sè Jezi la mèsi pou enfòmasyon sa li te pase sou chanèl la. E pa neglije fè remèd la, w ap jwenn rezilta yo. Priye Bondye, tout sa w ap fè, mete Bondye devan. Petèt a Bondye pa gen anyen ki difisil. Kwè. Menm Bondye ki te la yè a toujou la. Mèsi sè Jezila, Bondye beni w. Kisa w ap di avèk Bishop Brunel k ap gade w la, k ap swiv ou? Pastè Brunel, mwen salye w nan non Jezi gen tout pouvwa. Mwen pa t regrèt ke m te rekonèt ou, se ou menm mwen rekonèt avan etan kapital, nan legliz. Fèy ti chen an ki non l? Gen yon moun ki di fèy ti chen èske l pa gen yon lòt non? Nou pa konnen lòt non an non. Ok. Li di li pa konn lòt non an, depi nou mande pou fèy ti chen, n ap jwenn li. Wè, ou mèt kontinye pou Bishop Brunel. Mwen salye w nan non Jezi gen tout pouvwa a, Pastè Brunel. Mwen salye fanmi w, pitit ou, ke Bondye gade w, ke Bondye pwoteje w. Men mwen remèsye w anpil, anpil pou tout sa ke ou fè. E mwen te wè w, mwen pa t regrèt ke m te wè w. Mwen salye Sè Regine, mwen voye yon gwo kout bonswa pou sè Regine. Mwen salye nou. Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou. Mèsi, mèsi a chak moun k ap tande resèt mwen bay pou moun ki pa ka fè timoun yo tou. Mwen ta renmen lè nou jwenn rezilta, rele pastè a pou nou felisite remèd la, epi pataje l tou avèk yon lòt moun, pataje videyo a yon lòt moun ki pa posiblite pou te la, pataje l avèk yon lòt moun pou plis moun ka wè l. Ok, mezanmi avan m fèmen live la m bezwen 7 good job epi m pral di nou poukisa mwen mande 7 good job la silvouplè m bezwen 7 good job avan m fèmen live la epi m pral di nou poukisa mwen mande 7 good job nou konnen m pa janm mande ni yes ni good job pou san rezon e kou m fin di nou sa nou pral wè m gen rezon atansyon 1 2 3 ahan 4 ahan 5 wi 6 ahan 7 ou konn rezon ki fè m mande 7 good job la paske nou konnen sè Jezila wi l te konnen m se vre nan videyo blablabla men se akoz de Bishop Brunel Deronette ok ki fè mwen ka jwenn li pou li bay enfòmasyon sa yo. Se sa k fè mwen te di l nan dènye fen live la pou l te salye Bishop Brunel. Ki vle di m pa renmen vòlè kredi moun, c'est ma façon. E pou sa m te mande good job la paske se pa fidèl mwen, se fidèl Brunel, se fanatik mwen, men se fidèl Bishop Brunel Deronette. Se Brunel ki voye yon bagay pou li, epi li vin pran nan otèl la, epi li t ap pale de sa, m di anben ok. Si w bezwen yon kote pou pase mesaj la, nou pral fè l avè w sou chanèl sa a. Ou wè? So, m t ap santi m mal alèz pou m wè Sè Jizila fini, epi nou pa salye Brunel, ou wè, nou pa voye yon felisitasyon pou li, ou konprann? Li t ap parèt kòmsi m vòlè kredi a. Èske w dakò, Sè Jizila? An menm tan, m salye Frè Charly. Bondye beni w, Frè Charly. Frè Charly, ou pa salye Frè Joachim ki mennen w non. Ha! Frè Joachim, prezidan w. Mwen salye tout moun ki nan gwoup Vrè Lanmou, mwen salye nan non Jezi gen tout pouvwa. Ah, kounye a m bezwen pou ban m yon good job paske m fò sonje Frè Joachim. Thank you. Mezanmi, m pa konn si nou dakò avè m, m pa vòlè kredi Pastè Brunel, se fidèl Bishop Brunel, w konprann? Se akoz de li m kontre avèk sè Jezila la, byen ke sè Jezila, kòm mwen di nou, li konn tout fanmi an, e li pa ka ret tann pou l moute anlè a la, pou l al kot blan, e la nou pral moute, pou l al kot blan, pou l wè blan, e blan ap dòmi, paske yè blan vin la byen ta, paske ou konnen li te kay fiyanse li, a 1 è di maten, m oblije al pran blan, paske ou konnen manman m la, manman m pa vle blan dòmi, ou konprann, manman m ap veye, ou konprann. Men m di blan konsa, m di manman m konsa, blan e 62 zan l genyen, m di manman blan ka fè yon ti rilaks li, dòmi avèk fiyanse l, paske se de kabann ki genyen. M ap bay blan. E remèd pa m nan tou avan w ale la m pral ba w. Non, non, m ap ba w kòb pa m nan paske ou konnen. Fò nou pou sipòte ou. Remèd pa m nan m ap kòmanse bwè l depi la, atansyon. M ap bwè l devan moun yo tou. Konprann? Pou yo wè se pa yon move remèd. Wi, li pa anmè non, men lè l rete plis tan, li pral fè w krache. Depi l jwenn bagay, move bagay nan ou menm. Ou konnen remèd sa mwen te fè l pou yon moun. Moun sa te tèlman gen dyare. Mwen, sitou m wè vant mwen kòmanse ap gwo la, mwen, ben vant mwen desann. Di al pa gen kis la non. Gen kis, li te gen pwoblèm kis. Ok, se byen. Mezanmi, mèsi. Mezanmi, 6 46 294 24 24. Si yon moun bezwen fèy la, fèy ou t ap ban mwen an, kòman l rele? Fèy twonpèt la, silvouplè, lè nou ekri m nan WhatsApp oubyen si nou tèks mwen dirèk, paske kote m ye Sendomeng an, m ka wè tèks. 5 premye moun oubyen 4 premye moun ki ekri fèy twonpèt oubyen, sa m te di talè a? Fèy lougawou a? Non, non, non. Fèy twonpèt la se pou moun ki fè kisa? Fèy twonpèt la se pou moun ki di swa an pèdisyon, pa konsa? An pèdisyon. Fò nou make an pèdisyon pou m ka sonje. Mezanmi, m ale, se te yon plezi.